Oh shit! Black Cedi? Black Cedi? Black Cedi? Kote zonbi a Black Cedi? Black Cedi, kote zonbi a Black Cedi? Black Cedi, kot zonbi a? Black Cedi, nou pran kou. Nou pran kou Black Cedi, nou pran kou Black Cedi. Black Cedi. Black Cedi, ou pat mare zonbi a byen? Mare. M te mare l byen, epi tou nou andòmi. Zonbi an pa ka ale. Ban rele papa. Rele feray. Black Cedi. Rele feray. Black Cedi pou nou mare zonbi la nan pye a feray. Men nou vini pa zonbi a, Black Cedi. Black Cedi li kase feray ki pran. Rele n ap mande l. Li kase feray ki pran. Black Cedi. Black Cedi, si zonbi sa, si sale zonbi sa ale la nou bare nan katye a wi Black Cedi. Ayayay, pitit gason nan gwo cho. Monchè nou kwaze avèk on nèg. Nou fin pran misye, akoz misye santi twò fò. Misye vire do l ale. E, yo frape m fò. Jounen jodi a, men kounye a, m santi m pa gen okenn anyen nan mwen ankò. Feray! Kòman l fè mawon zonbi anba pye w la, la, la? Feray di nou konsa, lè n ap pral atake moun sa yo, nou sipoze mete yo okouran. Paske moun sa yo trè fò. Men se yon misyon Feray te ban nou, li te di konsa depi nou te mache pran yo, pou nou pa pran yo. Donk Feray fè di, se pou nou tann lòt lè ankò. Mèt Feray di nou konsa. Zonbi a te la. Gen de moun ki vin pran zonbi a. Li pa te la. Li pa te la. Yo vin pran zonbi a lè li vini. Li pa jwenn zonbi a. Men sa Feray ap di la sa. Kòman l ap fè sa? Se moun sa yo gen twòp pouvwa nou pa ka rive sou yo. Èske l ap ogmante pouvwa pa nou pou n al chèche ni zonbi an ansanm avèk de moun sa yo pote ba li? Mèt Feray di konsa, nou mèt ale. L ap ban nou plis pouvwa lè nou atake, lè nou kwaze ak moun sa yo, pou nou ka fè yo sa nou vle. Black Cedi, sa fè m mal, Black Cedi, men kòm Feray pale avè nou, ann ale. Black Cedi, n ale. N ale, Black Cedi, met gason sou nou. Dayè nou gen mèt Feray avè nou, nou p ap pè anyen. Premye son pa son. Lè w monte mòn nan pou w rive anlè a. Ay. Wi, mèsi Jezi. Mèsi Seyè. Ou gran wi Senyè, ou fidèl. Se ou menm ki Bondye, apre ou menm pa gen lòt ankò. Pa gen lòt ankò non. Mèsi Seyè. Gloire à toi seul Seigneur Jésus. Frè m cheri, kòman w te santi montay la? Ah, pou mwen menm, se toutafè nòmal. Se te bon bagay jodi a. Jèn nan gou anpil. Jèn nan gou anpil. M santi m beni, men sèlman pye m fè m mal konn mòn nan rèd. Ah bon, ou konnen. Santi pla pye m fè m mal. Depi se nan montay la w ap monte anlè a, jou, toutan, toutan se konsa sa ye. Depi w sot anlè a, monchè, bagay la pa dous menm. Se monte a ki di konsa. Bon, ban m ba ou. E frè a nou te, Bondye te voye n al retire nan raje sa, fò nou pase al rann li vizit paske frè a poko bon non. Bon, e si se pou bon, an nou di pa gen bon. Kèt mesye! Mèt Feray ban m manti mesye. Ou kwè se pou sa, pou erè a m te fè òtrejou a, Mèt Feray ap pase m pa eprèv. Pou m mare yon zonbi nan pye Mèt Feray, lè m vini m pa jwenn zonbi a. Sa k ap pase? M voye Black Ceddy pi kon moun. Enben, Black Cedi ta mouri dèyè sa. E tandiske Mèt Feray te di m, se li menm ki kòmande tè a, se li menm ki kòmande syèl la. Mèt Feray te di m, se li menm ki mèt lanfè, li menm ki mèt paradi. Moun k ap sèvi Bondye yo pray nan lanfè, moun k ap sèvi yo pray nan paradi. Pou m kite zonbi a nan pye a Mèt Feray, pi di m, e levanjil yo pran. Malgre m gen nanm nan nan men m, men m te bezwen ni kò a, ni nanm nan tou. Antouka, genlè m pap ka travay avè yon sèl dyab la non. M pral travay avè mèt 3 fèy, 3 rasin. Si mèt feray ban m manti, 3 fèy, 3 rasin a ban m verite. Si 3 fèy, 3 rasin ban m manti tou, feray a ban m verite. Antouka, men Black Ceddy depi sa fin pase a, m pa janm wè Black Ceddy. Pa wè nèg yo, chache nèg yo tout kote. Gason Mòltonn ankò, m pa wè misye. E se kounye a nou kòmanse batay. Sa pa vle di nou pèdi lagè a pou sa. M pral nan pye a Feray, si se yon erè m te fè pou Feray, m mande Feray padon pou erè a. Men paske Bondye nan amou l, nan kapasite li, nan grandè li, depi l kòmanse l ap fini. Alò nou pa ka lage l. Se yon randevou pou n pran, w konnen aprè midi a ap gen aktivite legliz lan. Nou p ap ka di aprè midi a nou prale. Men fò nou ta fè yon jan pou n pran randevou pou n al wè frè. Piske se nou Bondye te voye al chèche l, nou menm tou nou gen devwa pou n kenbe l kout nan lapriyè. Paske se sèl sa nou kapab fè pou li, ede l nan lapriyè. M panse li gen frè a tou. Frè Bob. Frè Bob. E se fanmi frè Bob ke l ye. Alò m panse frè a bezwen sekou nou tou nan lapriyè. Malgre m wè frè Bob pa t legliz la jodi a, m pa konn sa k pase. Se sa k fè. Janm konnen. Oh! Gason Dalton, vin la. Monchè, m fon ti chita la menn. M ap fon ti pale menn. Se ba yo mele la menn. Ba yo mele nan man nou la wi gason Dalton. Sa k pase, sa k pase, pale avè m. Pale avè m, pale avè m. Gason an, sa k pase w kot mouchwa w gason Dalton? Ban m ba m ba la non. Ou pa ka mete zam ou dèyè zam ou, se devan pou mete l wi. Monchè gason, fon ti chita la non. Nou pale. Monchè, depi jou gason Molton, m pa wè w. A ou konnen nou la, nou pa gen tan, nou pa gen tan. Kòman, kòman misyon yo ye menm? A ou konnen, n ap kontwole kòman bagay yo ye menm. Paske kòmsi m tande yon flit de ou bò lakay la la menm. Moun yo ap pale menm, genlè w gen pwoblèm menm di kèt. Pandan m nan wout la la m voye je m wè w la menm, m gen rezon. Gason Molton, ou konn ti vakabon k konn ap ban nou pwoblèm nan. Antre jou monchè, e m kwaze avè misye, pandan m kwaze avè l, lè sa se gason Black Cedi ki t avè m. Lè nou kouri dèyè yo de a, ou konnen yo de nèg ki konn, de ti bat kò yo, se yo ki t ansanm. Lè m kouri dèyè, lè nou kouri dèyè nèg yo, Black Cedi kouri dèyè lòt ti bat kò a, mwen menm m kouri dèyè a. Sa ki gen, sa ki gen zam nan? Nan jèn nan, m di legliz. Frè Bob pa t nan jèn nan. Montay la, men toujou menm bagay. Pase li pa konn rate montay la, m pa konn sa l dwe genyen. Bon, m kwè li sou montay, li pa t nan menm montay avè nou. Paske ou konnen l t ap esplike nou difikilte. Ok, ok, ok. Ti eleman an pa tande li, menm lè l pale avè l, li pa tande li, se wòl bandi li renmen jwe konsa. Se wòl bandi, rale zam nan lari, fè anpil bagay ke l pa t dwe fè. Kounye a la menm yo frape misye. Wi, yo frape misye. Paske ou konnen Bondye di konsa, yon grenn moun ka sove yon pakèt moun. Ou konprann? Konsa, Bob te aji fwa l, paske tout bagay se lafwa. Bob te aji lafwa li, li t al priye sou mòn nan. E se fè wè Bondye te fè w fè revelasyon sa. E akoz de Bob, hein, ki sou lapriyè. Kounye a menm Bondye, ou konnen Bondye li menm li la a la kolè, li rich an bonte. Kounye a menm Bondye te fè w revele pou al. Ou konn kiyès? An gen zam nan li pi anlè e l ou pran? Kounye a, ou konnen nou menm, nou granmoun lakay nou. Pandansetan, miche ap jwenn avè nou, li kouri. Pandan li kouri, Epi mwen menm m fè sa m konnen. Epi m ay tann li pi devan. Lè m ay tann li pi devan, misye ap fè tèt ap rale zam. Konnen nou menm. Kay granmoun gen lòd. Bon nou de mèt feray. Anyen pa ka rive nou. Kounye a m vide misye atè. Pandan m vide misye atè monchè. Nou pran misye. Nou mare nan pye a feray. Mare nan pye a feray, nou t ap tann ou pou nou te fè seremoni an. Epi ankò mèt feray te di m, lè seremoni an, e pa nou ki te pou pike zonbi a. Li t ap voye yon lòt moun pike zonbi a. Kounye a nou mare zonbi a, epi nou kontinye ap fè rechèch. N ap fè bagay yo pou kò, nou fè bagay yo pou kont nou mesye. Pou nou wè kòman nou ka, kòman pou nou wè kòman nou ka jwenn lòt vèditè toujou. Monchè gason, Molton, lè nou vini, nou pral vin kale zonbi a. Kote zonbi? Kote l fèt? Nou pa wè zonbi a, nou pa wè kòd nou te mare zonbi a. Oh oh. Enben ou pa t gentan pran, ou pa t gentan pran l? Ah monchè nonm nan la bon bon konnen se pou sa nou gen sa. Men non. Se la kò a pa la men. Men m te bezwen kò a tou pou tou de te nan men nou. Men tou ou pa ka mare l, ou pa ka mare l konsa ou lage l konsa tou non. Lè m mande mèt feray sa k pase, m kite yon zonbi nan men l. Anba pye l m mare zonbi a. E ou chonje mèt feray te fè m rann 100. Paske m te fè erè a. Men, konnen nèg sa yo tou, yo pa timoun tou non. E m wè nèg a nan manyen zam tou. Nèg sa yo pa nenpòt moun tou non frè. Kounye a lè m pote zonbi a mèt ba mèt feray. Al pran frè a kote l sòti an. Malerezman li poko asepte Kris non, men nou deja di l li se yon frè. Paske nou konnen sa Bondye fè pou li pa ka pa asepte Kris kòm sovè pèsonèl li. Paske li poko bon. E li poko bon. E jan m ap gade l la, nanm ni pa sou li. Non. Nanm ni pa sou li. Nanm ni pa sou li. Konprann? E mwen menm tou sèvant. M kapab di chak fwa kounyela m leve men m anlè m di mèsi Bondye, m gon rezon pou sa. Wi jouk nou menm tou Bondye Lè m ap sèvi gade avè nou mwen son menm pakèt bagay. nan konba ke m ye lakay mwen la, pandan m asepte Kris la, sèvant bagay yo pa dous menm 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 menm. Pa dous pou mwen menm. Manman m vin leve l pati, li al wè yon matant mwen, li pa janm vini. M gen yon frè m nan kay la avè l la. Se pa ti pwoblèm misye ap ban mwen. Bon, ou pa menm bezwen pale menm frè m cheri. Konba sa pa pou ou, konba sa se konba Letènèl li ye. Kèlkeswa sa w te wè frè w la t ap fè an, se li menm pou ki mache fas ba devan w. Paske Bondye gentan ba w pouvwa sou li frè m. Alelouya. Demen si Dye ve, n ap planifye nou, n ap priye, n ap konsantre nou vè le trône de la grâce pou nou chache gras nan men Bondye, pou Bondye dezabiye nou an lachè, pou l mete kè nou byen dispoze pou nou kapab al lakay frè a, pou n al bay frè a rekèt priyè. Mwen m ap fè sa. Paske m kwè la, frè Bob kapab la. Demen si Dye ve n ap planifye pou n al bay frè a priyè. Nou p ap rete non. Fòk m ale. Ou konnen sè a se yon tifi dezòd li ye. Pa manti. Ou konprann depi yè la, nou sou mòn nan la, e jodi a m ap desann. Se yon moun ki pa tande li ye, m oblije m ale. Bon, cheri, ki pwojè w gen? Bon, pwojè m, se m ta vle aprann yon bagay. Sa m ta vle aprann nan men m tèlman renmen l, m renmen anpil. Depi m piti, m di manman m fò m aprann. Agwonomi se yon bagay m renmen anpil anpil. Anpil. E ou menm, Denis? Bon, pwojè pa m se devni yon gran enjenyè. Yon bèl, bèl pwojè. Pi bèl pwojè nan mwen. Se sa m panse, men finalman, se ka e pa sa li ye, paske jan m wè peyi a ap evolye la, pa gen chwa. E si l te posib m te kite peyi a, m kwè l t ap posib. Bon, kite peyi a, li t ap pi bon pou ou toujou, men lè w nan peyi a tou, bebe, ban m di w yon ti bagay. Ou nan peyi a, w ap travay, w ap fè kòb. Pou kite yon, pou kite pou al nan lòt peyi, lè w rive nan lòt peyi a, ou ka pa jwenn travay, ou ka pase mizè, se sa. Men non, gen sa men ou pa janm konn kot dlo sòti la tout nan jou. Toujou, toujou espwa vi a gen sa ladan l men se pa sa li di. Ou ka wè se la m plizoumwen epi pou m pran lòt kote m pral ak fè. Ou pa kwè sa? M kwè sa. Lè moun ap mache yo chita. Atè. Pran ka mwen. Grann Sentane pran ka mwen. Byen mèt feray. Jodi a mèt feray bay di nou sa l gen pou di. Bon, fò mèt feray pale avè nou. Li kòmande tout sa pa ka fè. Mèt feray, bon papa twòp koutè boulvèse lemonn. Se vre! M konnen m te fè yon erè. Yo, bro, sa k ap fèt, man? Nèg poze, man. A m pa janm wè w, man. Ou konnen, nèg poze, nèg la, nèg trankil. Kote w te ye, man? Ou konnen, nèg te la, wi. Nèg te fon poze. A m pa janm wè w, man. Ou pa t la, man. Monchè, nèg te fon poze, trankil. Nèg ki toujou nan ti fantom. Ou wè sa, zanmi. Kay kot pou li te ye. Ou wè sa. Yo, pale m de ti malfektè nou t Ayiti a non men. Di m kijan nou te pase avè l non apa. Paske nou te di nou pa t kapab, nou te di nou kapab kanmenm. Mwen byen kontan w vin sou sijè sa avè m men. Ou konnen lòt patnè m nan men, lè m te di w men nou pral afwonte malfektè a men. Lòtrejou pase men, ou konnen misye gen yon ti fanm la avè l men. Ay di misye di m ann al kot Lady avèk li. Pandan n ap file men nou pral lòt bò a men. Nou vin pantan men. Sou malfektè a, plis m wè ankò li vin akonpanye avèk yon lòt malfektè ankò granmoun. M te di nou pa t kapab. Mwen m kouri, m fon wout. Misye fon wout. Ay di, yo, gen youn ki lage, gen youn ki lage dèyè misye, gen youn ki lage dèyè m. Mwen, m rantre kòmsi yon ba yon raje men m pèdi l. Lè m tounen, kòmsi m vin chache kòmsi kote misye te ye a menn. M pa wè misye menm. Depi avan la, depi avan la menm map dèyè misye menm, m pa ka wè misye non menm. M te di nou pat kapab, mesye te di mwen nou kapab. E malfektè sa pa manje anyen ki fre. Depi avan la menm map dèyè misye la menm m pa ka konn misye. M pa konn si nèg yo kòmsi pran nèg la yo fè sakrifis avèl sa yo fè a misye menm. M pa ka wè misye non menm. M te di nou pat ka fè anyen avèl. Bagay la dwòl, bagay la dwòl menm. M di nou pat ka fè anyen avèl. Bagay la dwòl wi menn. M pa konn sa map fè avèk frè a menn. Non, Èvè Jan menn, sorry menn, wap akonpanye m kounya menn. Akonpanye w toujou? Bonswa mesye. Ey, sa gen la menm? Eskize m wi si m deranje nou nan pale. Non, nou pa deranje non. Bondye renmen nou mesye. Mèsi. De bèl jèn gason trè byen pòtan. M pa konn si se erè a m te fè a ki fè ou pase m pa eprèv. M mare zonbi a nan pye w, ou kite yo pran zonbi a. Jodi a m vini pou di m kisa pou m fè ak kisa pou m pa fè. Men mwen menm, men gason Bolton, gason Black Sedi pa la, depi derèspektan an fin fèt la, bon Black Sedi, m pa wè l, m pa konn si se vag li vag, o sa l genyen. Paske sa, paske sa son on wont li ye. On wont li ye. Fò mache fò l fini, fò mache fò l fini. Pou jan nou te pran, nou t ap pale de ou menm, fè jodi a, nou pran wont sa a, enben sa ka koz nan katye a yo pa pran nou pou anyen. Lè m ap pale de pouvwa w la, yo ka pa pran nou pou anyen. Paske gen moun, tande ki moun levanjil yo, m konn ap kwaze avè yo, m ap di yo mèt feray pi bon pase nèg a yo ak rele Bondye a. Men si jounen jodi a, m mare yon dyab nan pye w mèt, yon zonbi nan pye w mèt feray, ou kite yo vin pran l. Enben, kisa w fè moun sa yo ap fè sou nou la? Moun sa yo pral pran nou pou vye chwal donte. Kote yo wè nou, y ap atake nou. Paske yo konnen fòs nou. Men mèt feray, vin nan pye w pou ban nou plis fòs, pou nou ka konbat avè malfektè yo. Pou nou. ka, se vre nou gen nanm zonbi a nan men nou, men m te bezwen kò a tou, pou frekansite misye fè. Enben kounye a, m vle ou ban nou plis bagay nan men nou, met bagay sou nou, sou mwen menm, sou Molton, Black Sedi pa la, epi nan sa yo ban nou an, n a ba Black Sedi nan yo tou. Ban nou mèt feray. M pa chante nou ka voye chante. M di Sen Jako m pwale. Bon kò mouri la m a di yo m pwale. M di Sen Jako m pwale. Bon kò mouri la m a di yo m pwale. M di jan m ap gade la m wè nèg yo pa vle wè mwen. Jan m ap gade la m wè nèg yo pa renmen mwen. M ap kite vil la m. Alò, vèsè m di nou, gen yon moun ki te mouri pou nou, li te bay vi l pou nou. Li renmen nou anpil. M santi nou jèn, nou ka santi nou poko fin jwi lavi nou. Men sèl konsèy m ap ban nou, asepte Jezi kòm Sovè e Mèt. Misye, misye frè malfektè a wi frèm. Mwen m te konn sa. Misye frè malfektè a kounya pawòl pawòl li voye vin chache nan bouch mwen. Si m ta va ap chèche pawòl nan bouch ou, m t ap chèche pawòl pou yon sèl moun, pou yon sèl pèsòn, ki rele Jezi de Nazarèt. Sèl pou li m ka chèche pawòl nan bouch ou, men m pa konn lòt ankò. Mwen menm se Bondye m ap sèvi. Ou pa mande l si l wè zanmi w lan pou nan men malfektè, nan men malfektè a. Ay se frè l li ye. Li ka wè l. Nèg la tap janm di m di yo gentan fè sakrifis avè l, fè sa yo vle pou l. Ou konnen nèg la tap janm di m si nèg la lakay yo men. Ou konnen nèg la pou enbesil men. Ki malfektè ki enbesil li menm? Non monchè si sakrifis la ta fèt li poko ap fèt monchè. Oh e pa konbyen jou m gen la menm depi m ap chache nèg la non men. Monchè yo ka mete l nan depo toujou ap chache w. Gen 2 semèn depi m ap chache nèg la m pa janm ka wè nèg la non men. Ou konnen vi an chak moun gon chwa. M al fè yon lòt kote. M di Sen Jako m prale. Bon kò mouri la m ap di yo m prale. M di jan m ap gade la m wè nèg yo pa vle wè mwen. Jan m ap gade la m wè nèg yo pa renmen mwen. M pral kite vil la m al fè yon lòt kote. M di lè yo bezwen mwen ya rele mwen. Mèt Feray! Vin nan pye w Mèt Feray. Tanpri Mèt Feray met bagay sou nou. Met fòs sou nou. Pou nou kapab konbat avèk mechan yo. M ka soti nan fanmiy tout se djab men mwen menm Bondye ka fè chwa de mwen. Ki chwa l fè de ou la? Pou ta konn ki chwa Bondye fè de mwen, menm jan Bondye ap rele w li frape pòt kè w jodi a. Asepte Jezi kòm sovè e mèt ou, w ap wè ki chwa Bondye fè de mwen. Pandan w nan mond lan w p ap janm wè ki chwa l fè de mwen. Ou p ap konprann mwen nan plas ke m ye. Ou pa toufe w pale anpil la? M p ap janm sispann pale. Se menm jan Bib la di, si nou ta, Jezi te di si yo ta fè moun yo fèmen bouch yo, tout wòch yo ta pran pale. E si nou menm lèzòm, nou ta fèmen bouch nou, nou pa pale, kiyès k ap bay pawòl Bondye a? Kiyès k ap preche levanjil? Bouch yo dous konsa lè y ap fè mal konsa. Mezanmi, w ap pale. Si m t ap fè w mal, men w ap imajine. Kòm e pa nan bouch mwen vin chache pawòl, genlè nan bouch misye. Nan bouch mwen. Avè misye ap pale, pa avè m misye ap pale non. Kite m di w. Nèg sa yo menm, m pa nan kad nèg sa yo menm. M pa nan kad nèg sa yo. Ou pa t gen yon zanmi w ki te konn ap mache ansanm avè w? M sonje yon fwa, m sonje yon fwa m te wè avèk yon ti eleman. M t ap sot nan, m t ap sot nan jèn, m te wè avèk yon ti eleman, tèt li gon ti djwed. Mande w. Met bagay sou nou, mèt feray. Pou n al konbat avè ènmi yo. Pou nou konbat avè advèsè yo. Mèt feray! Mèsi papa. Mèsi mèt feray. Gason Molton. Nou gen bagay sou nou. Nou gen bagay sou nou. N ale. N ale. Djwed ladann li gon ti bab. Wi, misye zanmi m. Misye zanmi w li ye? Kote? Frè w la, frè w la, pandan ke m pral, misye pral kote yon mennaj li avè m. Frè w la akonpanye avèk yon lòt malfektè ankò. Yo kouri dèyè nou, m fè yon wout, misye fè yon wout. Bon, depi lè sa, m pa janm pran nouvèl misye, m pa konnen si l moute, si l desann. Pwisans Bondye pi fò pase tout bagay. Konn sa sèl sa m ap di w, kòm ou di w pa wè l, men Bondye li menm nan amou li, nan konpasyon l, li fè l gras. M ta swete ke Bondye fè w gras tou. Menm yo menm nan, frè m. Men ou pa konn lakay li non. M pa kwè w janm wè l. Non m pa janm wè misye. Bon e sou sa m ap pale avèk misye la. Ebyen, misye malad li kouche yon kote. Okontrè sa k fè m pa al priye avè l paske m gen aktivite legliz la. Paske m te jwenn misye mare yon kote anba kout kòd, m pa konn kisa l te gen, men sèl bagay m te jwenn yon revelasyon pou m ale, m ale. Lè m rive m jwenn se li k mare, misye lakay li la, l kouche l malad. Men nou menm n ap fè de zefò, n ap priye avè l pou Bondye ba l lavi. Men m ta swete w pran levanjil oserye, pa pase pawòl Bondye nan betiz. Pa gen jan, pa gen yon moun sou latè ki ka pase Bondye nan betiz. Kilè w ap mennen misye lakay li? M pa pase pawòl Bondye nan betiz non. Non, toutotan chak fwa m jwenn ou m pale w de labib, ou santi w nwi, ou santi w oksye, ou estomake. Non, paske frè w la e menm san nou genyen. Nou pa gen menm san mon frè. Kòman w pa gen menm san? Bondye kreye chak moun a opinyon w, volonte w. Ou fè chwa w vle. Frè m nan ka chwazi fè yon wout. Mwen menm Bondye ka fè chwa de mwen. Sa k pou di se pa li k voye w vin chache pawòl nan bouch mwen. M p ap travay pou pèsòn sou latè, m ap travay pou Jezi de Nazarèt. E se sèl Bondye k ka voye m chèche pawòl nan bouch ou. Non gen premye nèg la nan men yo. Kounye a la ou bezwen vin chache m kounye a ou vin. Men sa ki pi enpòtan mande nèg la kilè l ap mennen w lakay la.